Didò, sa k gen la baz? Anfòm baz. Nèg poze la. Monchè, nèg, ah, monchè, on nèg pase la, papa, nèg gen pwoblèm, papa. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Ah, monchè, nèg gen anpil pwoblèm, papa. Monchè, depi lè m fin vwayaje nan afè misyon, papa. Vwayaje nan gwoup misyonè a rive isit la, frè m nan, papa, frè m nan. Monchè, nou fin repoze nou, nou rive legliz la, sa k pase? E gwoup misyonè yo ale, mwen m sove. M sove, frè pa m nan. Epi w ret nan peyi a? M ret nan peyi a. Monchè, depi lè m vin sove a, frè, se pwoblèm, se pwoblèm m ap andire nan lavi m, frè. Tèt chaje menm. Ba yo fè m ap moute mòn pa do. Enben, m te pale w, m di w depi w sove, afè bagay legliz pa gen jwèt ladann mèt la. Chè, tonton o, bagay la di anpil. Menm kòb m pa ka sanble non, frè. M pa konn kòman m te ka fè la non, Altidò, pou m ta retounen nan peyi m la, frè. Pa gon fason w te ka fè pou mwen la, pou wè kòman m te ka lage la, paske bagay yo, yo vrèman mòde nan men m la, m pa konn ki sen m ta rele non. Bon, ou pa t dwe sove, men. Sove, sove, lè w sove nan afè misyon legliz, se yon pakèt menm bagay li vle di, mèt la. Chè, gèlè malediksyon Bondye k sou mwen wi, gèlè men Bondye sou mwen wi. Bon, kounya la ou menm, fò w repanse bagay yo wi. Chè, chè, Altidò, M pap ba w manti papa, depi lè m fin fè sa m fè la tonbe nan bagay sa, malediksyon tonbe sou mwen Altidò. M pa konn sa m fè non papa. Men fò w te gade w pou w konnen. Ou te pi gran, ou te pi fò, la fò w bay pou w fè, monchè. Ah! Chè Altidò, jan m wè a monchè, m pap ba w manti menn, gèlè tèt mwen pou m ta touye menm. Jan m wè bagay yo ye la mwen papa, m pap ka ret nan jan de sitiyasyon sa menm. Non monchè, ou pa ka pale konsa monchè. Li pa konsa monchè. Ah monchè, m oblije, m ap pann tèt mwen menm. Pa pale konsa paske chak bagay ki gen, ki gen, chak lè ou fè yon erè menn ou ka rekòmanse, ou ka rekonstwi tout sa ou te fè deja yo mèt la. Ah! Monchè, m konprann sa w di a vre Altidò. Malediksyon tèlman tonbe nan mouda m, avan yè la w pa wè nan men m pran 20 reyal. Bagay yo pa bon pou mwen menm frè. M ap travay m pa wè sa lajan m fè frè. Lajan m pa regle anyen pou mwen menm. Bagay la fini avè m frè. M pa konn sa k ap pase men Bondye sou mwen. E sèl ou k ka di yon bagay pou mwen la wi. Byen, n ap panse pou sa. N ap panse, n ap pale, ou konprann. Jodi a la, jounen an long, nou gen kòl bagay pou n pale. M gen pou m pale avèk ou pou nou fè tout sa nou dwe fè yo. M p ap ba w manti menn. M p ap ba w manti, bagay yo tèlman pa bon pou mwen. Bon, m te gen panse pran wout Meksik la la. Men m tande moun yo, se moun y ap depòte, mande pou Ayiti, yo gentan voye 7 avyon, m tande yo pral voye 8, talè m tande yo pral voye 9, bagay la di. Sa vle di jan bagay la ye la pou mwen la kounya la. Moman an la, moman an la, m pa konseye w, poze w, epi sa ki pou fèt la, l ap fèt. Men Altidò, jan tèt mwen cho la, pa gen poze nan sa non papa, bagay la di anpil, m ap panse menm dòmi m pa ka dòmi non Altidò. Enben, pa gen tèt cho non, pa gen tèt cho non, vi a pa gen prese, depi w prese, w ap tonbe nan tchoubou mèt la. Ah! Ou pa ka prese vre. Bon, fò m di w sa, depi lè m fin, malediksyon fin tonbe sou mwen an, m pa gen rèv legliz ankò. Kounye a, m gen yon nèg ki di m konsa l gen yon lwa achte, se lwa m ta pral jwenn pou l vann mwen yon dyab, pou m bay, konprann m ta fè yon kòb. Atidò, kòman w ye la menm? Nèg la, nèg la, nèg anfòm wi la. Tout bagay anfòm pou ou menm? La, nou anfòm wi la. Sa ki tonbe jodi a la menm? Sa ki tonbe jodi a la menm la pou mwen la? Ou konnen papa frè m nan. Nou konnen nou sou dosye yo n ap travay, nou pa ka pa travay paske donk nou genyen konbinezon avèk Ayisyen nou yo e tout moun ki vle ede nou avanse nan sa n ap fè a tou. Donk yo p ap janm pèdi sa tou. Donk konnen n ap travay pou nou wè kòman nou ka avanse. Enben, sa vle, fò n travay vrèman vre. Fò n travay wi, paske dènyeman m wè w te vin la tèt ou cho, ou fin pati la pou w te pran, ou ta fè afè wout, Miami, vin tonbe nan afè, afè dyab. Sa k pase menm, menm? Sa k pase menm? Monchè, sa k pase Altidò, se jan de sitiyasyon ke n ap andire isit Brezil yo ki pa tèlman fè nou byen. Pafwa lè konsa, nou gen yon panse kite Brezil pou nou vwayaje nan lòt peyi. Malgre lè nou vwayaje yo, se pa paske nou ankò pi byen pase sa, paske yo depòte nou, donk yo fè n al pase soufrans nan lòt peyi, yo depòte nou Ayiti. Men nou p ap dekouraje. Donk nou vle kite isit, nou vle vwayaje nan lòt kote. Pou bagay yo ka plis amelyore, paske ou konnen lè w gen yon fanmi Ayiti mèt la, ou dwe ede fanmi an nan tout sikonstans, sitou moman kounye a Ayiti ap pase yon moman tribilasyon. Donk moun yo prèske pa ka manje, lavi a chè. E pa sèlman pou Ayiti, isit tou bagay yo vrèman terib. Moun pa ka achte gaz pou yo fè manje. Donk nou oblije kanmenm fè yon vòltefas pou nou wè kòman lavi a ka vini ansanm avè nou Atidò. Non, m te pale w, m te di w ke afè, kounye a moman sa la, jan bagay yo ye la, Kondisyon wout la ye la kounye a la, m pa kwè yon moun la pou ta pran tèt ou la pou mennen ale nan wout la la menm la. Paske ou gentan wè kòman bagay yo ye, jan ou rive Meksik la, aprè tout trajè ou fin fè nan tout trajè, tout bwa, tout bagay sa yo, ou rive Meksik epi pou yo pran w, pou yo depòte w lage w Ayiti la, sa vrèman di. Men m ap poze tèt, ya, m ap poze tèt mwen kesyon de tout sa w sot di la yo, Altidò 1, nou se Altidò. M ap poze tèt mwen kesyon nan sa m ap di la, nan sa w sot di la, donk se yon bèl bagay ou di. Donk lè w fin pran wout la, ou rive Meksik, ou fin pase tout trajè yo, tout wout yo pou yo pran nou depòte nou. Men, m ap mande, antanke de nou menm Ayisyen, èske se pa paske nou gen move chans, èske se pa nou menm ki pi devèn nan mond lan ki rann nou plis ap soufri? Oubyen nou te pran endepandans nou an mal? E pa kesyon de nou devèn ke nou pran endepandans mal. Sa se kesyon de tèt ansanm ke li ye. Sa vle di nou pa ini nou vre. Dèske nou pale de sa, nou di ke nou di sa nan drapo nou, nou ekri sa, nou di ke l'union fait la force. Men nou pa fè lafòs. Paske nou pa ini nou vre. Egzakteman. Ou konprann? Nou pa met tèt nou ansanm vre. Nou pa fè tout sa nou dwe fè, jan nou dwe fè l. Ou konprann? Kounye a la se chak moun, chak moun plen bidon yo, chak moun fè afè pa yo, chak moun regle afè pa yo. Sa fè w wè peyi a nan li a nan eta ke li a la. Ou wè kounye a la jan peyi a ye la, chak ti gwoup kounye a la se sa gen zam pa l, sa gen zam pa l, sa gen gwoup pa l, sa gen afè pa l. Chak moun ap regle afè pa yo. Kounye a peyi a vin tonbe nan yon tchouboum la. Kounye a la menm sa ke m fè ta men jan w wè la gen anpil bagay k ap prepare la pou yo rezoud pwoblèm sa pou peyi a. Paske gen de moun ki p ap konnen men bagay yo ap regle, bagay yo ap regle pou yo rantre nan peyi a, sa k ap fèt ap gen pou fèt. Se yon domaj pou peyi a k ap gen pou fèt, paske sa k pou fèt la fòk li fèt, fòk peyi a gon souf. Bon. Fòk peyi a gon yon ale mye ladan l. Egzakteman, egzakteman. Yon peyi pa fonksyone konsa. Ou konprann? E epi nou tou konnen, nasyon nou an tou vin lach tou. Lontan pa t gen bagay sa yo lontan. Egzakteman, vwala, sa w di a se sa. Lontan moun, se te yon ti bout, yon bout baton avèk de twa wòch, e pa vyolans ke n ap preche. Men lontan, peyi a pa t konsa. Moun pa t konn fè sa w vle. Tout moun te respekte moun. Sa vle di, yon peyi tou pa fonksyone san lame. Fò gade la. C'est exact. C'est exact. Ou di yon bagay, ou di yon, se yon kesyon, se yon kesyon ou pale de li menm, ki vrèman enpòtan. Non, sa enpòtan anpil. Peyi pa fonksyone san lame. San lame. Se ou san lame. Sa ti kò polis sa, li pa ase vrèman pou ta bay sekirize peyi a. Non sèlman sa, non sèlman sa, Altidore, e nou pa gen lame, e yon peyi pa fonksyone san lame tou, pa gen materyèl. Non, pa gen materyèl. Pase bandi k ap fonksyone Ayiti yo, yo gen zam nan men yo ke polisye. Ou wè sa m di w lan? Polisye a lè l pran yon ti bout 38, yon ti 45, yon ti 9 milimèt, ou konprann? L ap antre sou yon nèg ki gen yon bout galin, yon M50 nan men l. Kisa w ka fè a ti bout bagay sa? Lapolis menm lè gen blende nan men l ki pa ka fè anyen menm. Egzakteman, gade konbyen blende ki ja pase la nan, ki gen nan pase nan Vilaj de Dye. Si se lame peyi a te genyen. Ah, monchè. Tout kote gen ti gwoup moun sa yo. Nou se Altidò. Tout kote gen ti gwoup moun sa yo, yo t ap mache pran yo. Egzakteman. Ou konprann? Yo t ap antre, lame Pòtoprens. Sitou kapital yon peyi, pa ka konsa, monchè. Lame, kapital baz peyi a, tout resous peyi a, se la ke li. Egzakteman. Èske w ap chonje sou Jean Claude Duvalier? Kòman Ayiti t ap fonksyone? Èske w ap chonje, malgre misye tou li fè peyi an mal, men èske w ap chonje sou gouvènman Jean Bertrand Aristide, peyi a te yon ti jan miyò? Non, peyi a, peyi a te miyò, peyi a te bon. Donk, kounye a la, malgre bagay yo vin tèlman dejenere, Pou w ap yon prezidan k ap sèvi yon peyi, k ap sèvi yon pèp, pou lòt mèsenè soti nan lòt peyi, akòz ke peyi nou an pa gen sa yo rele tèt ansanm, rekonsilyasyon, rantre tiye yon prezidan, asasine yon prezidan. Rantre tiye yon prezidan. Ki met peyi w lan vin pi mal ke jan l ye a. Tiye yon prezidan se tiye sèl prezidan. Tiye pèp la tou. Se sèl prezidan ki mouri. Nan tout, egzakteman. Pou sekirite sa yo, epi pou se prezidan sèlman ki arive viktim, ki arive mouri. Bon, ki mesaj ou ta vle fè pase Altidò nan pou Ayiti? Paske mwen menm m santi m gon bagay ke m ta vle di avèk non sèlman chèf kòmandan an e an tèt polis la pou Ayiti, m ta renmen gon mesaj ou fè pase tou. Pandan y ap wè nou atravè de Facebook, atravè de entènèt, kòm yon Ayisyen k ap viv nan lòt peyi, kòman nou ta vle diskite pou peyi nou. Nou pral lage l sou YouTube, nou pral lage l sou Facebook, sou Twitter tout, Instagram tout. Sa ki gen pou fèt la nan peyi a? Peyi a se tèt ansanm pou gen. Egzakteman. Tèt ansanm. Premyèman tou, fòk yo, men sa ki enpòtan nan peyi a, se sa ki rele, fò yo dechouke moun yo, paske yo gen pou fè sa. Fòk yo retire sa k ap fèt nan peyi a. Ensekirite a ki nan peyi a, ki koz peyi a ap mal fonksyone nan moman, ke tout moun pè, Dyaspora nou yo, moun ki te konn ap desann nan peyi a. Pati kite peyi a, dyaspora pa ka rantre, anyen pa ka fonksyone. Sa vle di ke la, jan moun ap, jan yo prepare yo la pou sa k ap fèt la pral fèt la, se domaj pou la peyi a ki la, men n ap oblije fèt. Men mèt la, tout sa yo, se pèp la tou ki pou pran konsyans tou. Ki pou pran responsabilite yo. Gon seri bagay yo ki te fèt, pa t konn fèt lontan. Egzakteman. Ban m di w yon bagay. Peyi a te gen lame lontan. Yo kraze lame a. Non, peyi a te gen lame, yo pa kraze l non. Te gen yon seri de bagay ki t ap fèt nan lame a ki pa t bon. Se pèp la ki te pèp la ki te pran sa. Revòlte, ki fè tout bagay. Nou pèdi anpil jèn timoun yo tou nan bagay sa. Paske nou pa t gon lame ki serye vrèman. Donk, dènye bagay m ap fè w santi tou, lè n ap di pèp la pran responsablite w, pèp la pa dwe yon pèp sitirè. Lè gon kachkach liben nan yon kote, nan yon zòn, pèp la pa dwe sitirè kachkach liben an. Se pèp la ki pou met tèt li ansanm avèk polis nasyonal la, konprann, ki pou rezoud pwoblèm k ap pase Ayiti la. Paske, bon m di w yon bagay, Dyaspora k ap viv lòt peyi yo, Kanada, Lafrans, Ozetazini, moun sa yo ta vle desann al envèsti Ayiti. Moun sa yo ta vle al ede Ayiti nan yon seri de bagay, kòmsi tankou travay, konstwi, konprann, fè kèlke faktori ede pèp ayisyen an. Men, lè moun nan panse l pral fè yon faktori oubyen l pral fè yon magazen Ayiti, epi lè gon manifestasyon yo boule l. Lè gon revòlte kont gouvèlman an plas la, yo kraze l, yo kase l. Moun sa li vin gon kè sote, li vin santi l gon pwoblèm, li pa ka desann Ayiti vre Altidò. Ou wè sa m di w lan? Donk nou menm k ap viv di kote de Brezil, moun nan menm mentnan, ki pa an sekirite. Egzakteman. Donk nou ta gen panse kanmenm desann nan peyi nou al wè fanmi nou. Men lè nou panse antanke de ti jèn, n ap desann depi nan èpòt la, nèg ap met bal nan tèt nou. Nou vin gon yon perèz, nou vin gon kè sote. Ou konprann? Donk se sa k fè m vle di w ke mesaj ke m vle fè pase pou gouvèlman an plas la kounye a k pral genyen an, e a chèf polis la tou, si w la toujou, e Léon Charles, ke m vle pran w, m vle di w asire responsablite w. Konprann ke w se yon tèt polis nasyonal. Ou pa dwe lage peyi a konsa nan eta ke l ye la. E moun fò w konprann tou, e mesaj m ap fè pase pa nèg ki kenbe zam yo. Fò m fè nou konprann sa, kenbe zam nan, li p ap remèt nou anyen. Kisa l ap remèt nou? Se detwi l ap detwi lavi nou, se detwi l ap detwi lavi pitit nou, lavi fanmi nou. Sèl konsèy ke m te ka ba nou, si nou kenbe yon Bib, n al lakay Bondye, l ap pi bon pou nou ke nou kenbe zam nan men nou. E m konnen kenbe zam nan se pa paske nou renmen l, se pa nou ta dwe fè l. Men se sikonstans peyi nou an tou, leta peyi nou yo, politisyen peyi nou yo pa pran responsablite yo ki fè nou kenbe zam. Men se pa dwe nou ta dwe kenbe zam. M konnen gen nan nou menm ki kenbe zam, nou sòti nan yon paran ki bon, yon paran k rekonèt, yon paran k fè edikasyon nou tou. Men lè nou wè nou pa gen anyen pou nou fè, nou gen madanm, nou gen pitit pou nou bay manje, nou oblije kenbe zam. Donk, se tout konsèy sa a, mwen menm, ki se Altidò 2, Altidò 1, nou te vle fè mesaj sa a pase, pote pou Polis Nasyonal Dayiti an, pote pou tèt polis la, pou pèp la tou. Donk, m kwè n ap wè nou sou YouTube, n ap wè nou sou Twitter, n ap wè nou sou Instagram e w ap wè nou tou sou Facebook. Donk nou, e nou gen plis bagay, nou gen plis, nou pa fè politik, men nou gen plis kòmantè n ap fè sou peyi nou e sou lòt peyi nou tou. Paske pèp ayisyen an lè l ap pase mizè, se nou tout nèt k ap pase mizè. Lè pèp ayisyen ap soufri, se nou tout nèt k ap soufri. Egzakteman. An nou met tèt nou ansanm pou nou repouse Ayiti vè lavan. Se te Altidò 1, Altidò 2, e pow! Nou lage! E sa ki Altidò 1, Altidò 2, ki te gen Altidò 1, Altidò 2, ki te vini bò kote m nan la, ki te genyen mesaj la ki te pote pou nou jodi a la. M mete kò nou nan gen pou nou branche, pou nou, m ap pote plis bagay pou nou ki k ap sou Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Ret branche, n ap gen plis mesaj ankò pou nou pote ba nou sou dosye Ayiti, Brezil, Iwout, Miami an, Meksik.